timoun pa sou mwen la non. E pa yon ti manman, yo vin yon volume djann sou mwen la fè tan pou mwen. Konn peyi a di. Mwen m ap siveye ou anba la pou mwen. Fasil non bòs la. Oh, mesye, gade bèl timoun mesye. K ap vin la? Wi. Oh, manzè bèl vre, m ap tou al koze. E, bèl ti piti. An ba, silvouplè. Mesye, m ap vin ade mesye. Konnen, m toujou ap pase nan zòn nan bagay. Mwen se yon bèl timoun. M pa konn si se ka ban m senk minit de twa pawòl. M pral blaze l, wè, wè, m pral fè fòkè lajan. Kab li silvouplè. M poze men. Eskize m. Eh, bòs la. Gen menm. Remèd m t achte pou ou te sèvi avè l? Ki remèd li la menm? Remèd pou djòl santi a. Ah, monchè, m pa t sèvi avè l non men. Pa t sèvi avè l? Non. Ebyen djòl w ap ou santi fè bon pale avè bèl timoun sa. An djòl te santi la? Ou konnen w cheri. An djòl w ap pale avè l la w poko janm panse djòl li. Ah, pa ta fè m sa, men ta tann lè m ale men. Pa tann mwen nan baz monchè. Ah nou blonde. Kote m ap pale a fanm nan w fè sa menm?